pou plizyè rezon. Mwen retounen paske fò m te retounen. M pa t ka rete deyò ankò, lakay te manke m. Mwen retounen paske fò m al pase yon minit de rekèyman sou tonm prezidan. Fò m al wè l pou m fè yon ti pale, pou nou ka gade kòman peyi a ye la, tèt anba, kisa k ap fèt. Mwen retounen paske m santi moun yo, yo te manke m tou pou akèy ke m jwenn. M ap ekskize m tou oprè de yo paske vòl la, yo te prevwa l pou 10 zè depi maten. Men malerezman, avyon an te gen yon ti pwoblèm, se koulye a m vin rive. Gen anpil moun ki pa t ka rete, malerezman y ale, men gen anpil moun tou yo di m k ap tann mwen deyò a. M ap ekskize m oprè de moun ki t ale yo, ki pa t ka rete yo. Mwen konprann sa, men fò yo konnen ke nan depatman an, m ap retounen, paske koulye a m ap gen plis tan. Fò m vin pale avè yo, fò m vin manje avè yo, fò m vin dòmi avè yo. Paske pwogram ke m te konn ap fè yo, m ap rekòmanse fè yo atravè fondasyon an, sa vle di ede moun yo plante kafe, ede moun yo plante kakawo, kote k gen dlo ki ka wouze, ede yo avèk diri, mayi, pwa, paske si pa gen manje gen anpil lòt bagay ki pa ka fèt. Donk, mwen la, mwen retounen, mwen vin travay, e m kontan de akèy ke m jwenn, m espere ke menm si konba a ap kontinye, konba a difisil, men bagay yo n ap ka fè yo, paske jan peyi a ye a, jan pèp la ye a, l pa ka ale konsa, fòk bagay yo chanje. Mèsi anpil.